Mwen menm depi m wè lajan, m di woy. M pè pou m pa al nan lanfè. M pa bezwen gen anpil kòb mwen menm. Depi m gen yon ti kòb, ou vin gen yon mantalite ti. Pandansetan, lè yon moun gen yon machin, ou di moun sa lanfè. Pandansetan, gen peyi ou pa ka pa gen machin. Paske machin pa lòt bagay ke yon mwayen de transpò. Tann mwen. Ou konnen Bondye pran plezi lè lapli ap tonbe, anpi ou pral lakay ou la, w ap fè, w ap janbe mayèl konsa pou pa tonbe nan dlo. Bon, lè lèswa rive, m bay la myèle nèt kè fwa w konn ap mache lannuit lan, w pa wè kote pou met pye w, ou wè yon kote sanble tè, w al fè sa, ou mete pye w ladan, kisa k pase? Ou wè dlo. Anpi w rantre lakay ou mouye tranp, ou di e Jezi t vle l konsa, m ap di w sa an verite e Satan t vle l konsa. Nou gon vye chante n chante, n di papa m ranje l konsa. M ap di w sa, papa w pa ranje l konsa. Papa w ka ranje l konsa pou si li tounen pou yon pasaj, men pa yon stil de vi. Ayayay, ayayay. Si w wè Bondye ap pase avè w nan dezè a, se pa la l ap fè kay pa w la, e pa nan dezè a. Dezè a se yon pasaj, men kote l kite pou ou, se kote lèt ak myèl ap koule. Jodi a, m deklare, sispann renmen dezè, sispann apresye dezè, sispann reziye w ak dezè. Woy, ke Bondye revolisyone anndan nou. Pa ka manje w la dwe yon pasaj, men l pa dwe yon stil de vi. Pa ka, tande sa m di w, pa ka manje w la dwe yon pasaj, men l pa ka yon bi de priyè. M pral priye pou Bondye ka ban m manje. La relijyon fini avè nou. Dezyèm vèsè, la relijyon pran avè m pou l fini avè m nèt. Sa k pou ede m nan, epi l fè m rayi l. Se richès. Di moun ki bò kote w la richès. Wè pawòl ou sot site la, e pou ou l ye. Si ta gen moun ki rich nan mond lan, se ou k ta dwe rich, se pa vakabon ak zam k ap touye moun, fè kidnapin, vyole pitit moun. Piske lajan ou refize l, l al nan men l pa dwe ye a pou l fè sa l pa dwe fè a, ki lage w nan kriye, lage w nan mizè. Men apati de jodi a, mwen deklare ke gon transfè ki fèt, ke gon transfè, ke m rale lajan ak fòs e raj, mwen oblije lajan, mwen enpoze lajan travèse, chanje mèt, chanje bò, chanje mèt, chanje bò. Men dezyèm vèsè la relijyon lage nan konsa yo pou fini avè w. Lik 18 vèsè 25. L ap pi fasil pou gwo bèt yo rele chamo a pase nan je yon zegwi pase pou yon rich antre nan peyi kote Bondye wa a. Konbyen moun ki ta renmen antre nan wayòm syèl la? Enben, youn nan fason pou pa antre nan wayòm syèl la, fò w pa rich. Paske l pi fasil pou yon chamo pase nan twou yon egwi. E lè w ap gade yon twou egwi, genlè menm yon plim nan chamo a pa ka pase nan je zegwi a. M pa bezwen di w pou chamo a. Sa vle di li, yo di w li enposib depi se richès w ap akimile, depi se rich ou rich, ou sove. Sa vle di, sou vèsè sa yo di w, depi yon moun rich, ou kalifye pou kisa? Pou lanfè. Men frè e sè, m al fè rechèch. M di, kisa yo pale de egwi? Egwi sa, kisa y ap pale de li? Sa yo rele w egwi la. Sa sa vle di? Nan kontèks sa a, lè y ap pale de egwi, tande sa m ap di nou byen. A Jerizalèm, te gen yon sèl pòt. Pòt sa a te ba. Lè chamo a gen chay sou do l, li pa ka pase nan pòt la. Pòt sa a, konn kòman yo te rele l ann Izrayèl? Je egwi. Kounye a, lè yo pran langaj je egwi sa a pou moun Izrayèl yo, chamo sa a, lè l gen chay sou do l, ki sa? Li pa ka pase. Sa vle di, si w bezwen l pase, ki sa pou w fè? Men, ou menm, ki sa w fè? Ou di, je egwi. Ou panse se ti egwi w ap file ti fil la. Epi gade kòman vèsè a kòmanse. L ap pi fasil. Si l di l ap pi fasil, sa l vle di w la? Li vle di w li fasil, men gen yon fason ki pi fasil. An nou li pawòl Bondye avèk entèlijans de la révélation de la parole de Dieu. Kisa l di? L ap pi fasil. Poukisa l pa di l ap pi difisil? Se pi fasil li di. Pi fasil vle di, a, jan w fè l la fasil, men gen yon fason ki pi fasil ou ka fè l. Sa pa vle di chamo p ap ka pase non. L ap pase ak chay la sou do l wi, men l ap batay anpil pou l pase. Nan twou egwi sa a, gen yon pòt yo rele ann Izrayèl, yon sèl pòt nan vil la. Yo rele je egwi. Yon sèl pòt. Kounye a, papa, lè l gen chay sou do l, li rann bagay la kisa? Difisil. L ap pase wi. Kounye a, gen moun ki di, a monchè, chamo a pase pi fasil. Kisa pou w fè? W ap dechaje l. Epi l ap pase alèz. Jodi a la m vin dechaje w pou w ka pase w alèz ak mantalite krab sa, mantalite relijyon sa anndan w lan ki fè w rayi yon bagay ke w bezwen chak jou. Ban m poze nou kesyon. Konbyen moun la ki pa bezwen lajan chak jou? Konbyen moun la ou konn fè yon jou ou pa manje akoz bagay la rèd nèt? Si w manje chak jou, an verite w itilize lajan chak jou. Jodi a Sentespri ap revele ba yo, bann ipokrit. Bon, si w pa t bezwen kòb, kòman w fè al mande prete? Gade moun ki bò kote w la, di janm wè w la, ou pa bezwen kòb? Gade, gade, ou wè si w te gen kòb.